Coucou la team, kòman nou ye? Remak ke mwen fè nan emisyon House of Challenge lan ou ankò konkou House of Challenge kote ke yo envite Ayiti patisipe an, ki se Ariana ki reprezante youn nan enfliyansez ke nou genyen sou TikTok lan. Ok. Remak ke mwen fè. O debi, mwen te tèlman antouzyasm, se kòmsi m santi mwen te Ayiti, epi nanm mwen menm o Togo. Men pou kounya, se pa menm jan. Paske yo tèlman fè trichri avèk nou, yo tèlman, ok, n ap pran pati match Ariana te fè ansanm avèk Moupita. Moupita, m pa sonje nasyonalite l non. M pa sonje. M pa sonje. Moupita. Èske nou pa remake lè Ariana, lè on moun, paske fòk nou aprann kòmsi li vizaj moun, li ekspresyon vizaj moun, ekspresyon vizaj moun, kòmsi li moun nan kòporèlman. Ok. Gen yon pati kote lè sa l potko kòmanse jwe non, Moupita, yo potko kòmanse jwe, men sof ke yo te an atant. Kounye a gen yon moun, m pa konnen, gen yon moun ki di l, piga l chanje gode yo, kòmsi jòn nan rete nan jòn, kòmsi jòn rete nan jòn, woz rete nan woz, ble rete nan ble. Epi gen lè moun nan fè l on sin, moun nan fè. Kounye a li fè. Li pa fè l on fason kòmsi pou si ou p ap gade l fiks pou wè non, men ou menm kòmsi ki fokis nan match lan w ap wè. W ap wè gen anpil moun ki pa t wè sa nan live lan, men ti bout blogè yo koupe an, yo vin remake sa aprè. Ariana tou remake sa. Ah, m pa konnen, Ariana gen dwa pè bagay sa yo koz li pa nan peyi l. Men, ma chérie, nenpòt sa ou rantre pran, ou menm lè w te timoun nan laj ou dwe mete granmoun sou ou. Paske gen de moun, yo aji avè w selon konpòtman w, selon jan yo wè w, yo, si yo wè w aji an timoun, bon, yo pran w tankou yon ti bebe. Ok, pou m tounen avèk pati Moupita. Moun nan di l, e piga l chanje gode an, li fè konsa, li fè l tou piti. Epi menm nan, si n ap gade n ap wè lè l bese zye l konsa. Epi li kanpe, epi Ariana fè yon koudèy konsa. Epi jeu kontinye. Ariana fè premye pati an, li pèdi, li menm li genyen tou sa. Èske nou konnen tou, si match yo pa t rapòte Jojo ansanm avèk Bovan, yo t ap gentan koule Ariana lontan? Pa bliye gen yon fraz yo genyen. Yo di konsa, e c'est l'Afrique qui gagne. C'est l'Afrique qui gagne. Donk, m pa konnen, kòm tou m gentan konnen se nou k ap chanpyon, menm lè ke nou gentan depanse dè santèn dè milye de dola. Paske kado sèlman n ap voye nan tout match sa yo, nou gentan voye plis ke 200 000 dola ameriken. Pou 19 000 dola. Imajine w, nou depanse, m konprann n ap chèche fyète, se vre. Nou depanse plis ke 200 000 pou 19 000. Byen ke se pa pri a k konte, men se fyète a k konte pou nou. Men lòt ane, paske, ou wè la li a 98 pousan pou yo bay MK premye epi Ariana dezyèm. Pa chans, e pa pa chans non, m gentan konnen n ap genyen men y ap koule nou kanmenm. Yo ta pito di, epi tou ok, nou pa fè remak tou nan pati MK yo. Lè yo di tèt, w ap wè yo di tèt do, li pa mete men l nan do l. W ap wè MK fokis sou gode ble an. Sa vle di yo gentan di l kisa pou l chwazi. Yo gentan di l kisa pou l chwazi. Yo di l fokis sou ble an. Antouka, mwen menm lòt ane mwen ki te nou m pa t ap patisipe. Kòm tou si Ariana premyè, e y ap gen pou yo vin fè 1 an de pwomosyon lakay nou. Bon, si yo ba nou genyen an, yo vin fè 1 an de pwomosyon, ok. Men depi w wè nou pa premye nan match lan, lòt ane yo envite nou, pa met pye nou. Pa met pye nou. Dayè, Ariana fè plis ke sa. Ok, si tout moun ki voye kado yo, imajine yon sèl moun voye 50 lyon, gen yon 500 dola, gen yon 200 dola, kontinye, hein? Sa vle di ke fòk nou kalme nou. Lòt ane, m te tande gen moun ki di yo pral voye, yo pral voye, kòman di, yo pral voye, kòman, dibango. yo pral voye Dibango. Lòt ane, pyès moun pa ale, paske nou depanse plis ke nou ganye. M konprann se yon mesaj Ariana te bezwen fè pase, mesaj la fin pase, nou pa bezwen voye fè pase pyès mesaj ankò, ok? Paske ni Jojo, ni Bovan, ni tout ekip yo a, se pou egare yo pran nou. W ap wè yo di nou yon pakèt moun avèk emosyon, sesi sela, nou avèk emosyon vre, nou renmen fyète nou, men pandan nou renmen fyète nou an, fòk nou pa fè moun pran nou pou egare, n ap wè yon pakèt Afriken, se san rezon y ap pran pou nou? Gen yon doktè ki sa sa, yon dòk, dòk Mako ki sa sa, Wè kounya l fè match li, li di house of, li rele bagay li a house of, house of Mako. Yo mete doktè, doktè, doktè Rony anlè, epi li anfas, li anfas mari MK Michel la. Sa vle di yo, yo kòmanse wè nou son pakèt moun a emosyon, nou pa mal pou n tire pil kado, donk yo pran nou pou egare. Si ou te konprann videyo a, abòne sou videyo an, pataje l, like li. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.